Donk, m retounen ankò pou m fè yon videyo pou m kapab plizoumwen chache yon fason pou m eksplike nou sa k pase a, e se priyè mwen pou nou kapab konprann e pou nou pa vin yon viktim, paske an jeneral, si w pa genyen konesans, sa ka koz ou viktim. Antwòt menm pou kretyen yo, Labib di pèp la ap peri akoz de mank de konesans. Li gen yon konotasyon espirityèl, men pratikman li enpòtan pou nou genyen konesans nan lavi nou. Pa egzanp, si ou ta an Ayiti, nan yon zòn kèlkonk, pa egzanp nan Pòtoprens, ou tande genyen gang yo ki ap fè sa k pa sa nan Fontamara, epitou genyen Kafou pou ale, fòk ou ta fè yon seri de taktik, fè yon mwayen kèlkonk pou pa viktim anba men gang yo, paske se Fontamara y ap fè operasyon, y ap opere. Donk, konesans lan li trè enpòtan, konesans lan li ankò enpòtan pou nou menm ki Ozetazini Damerik nan moman n ap viv kounye a la. Genyen yon seri daksyon abi ki t ap fèt nan Los Angeles, California. Kote ke ajan imigrasyon yo, nèg ki avèk kagoul yo, ki prezante yo kòm ajan imigrasyon, yo te konn ale nan kote yon seri de moun ap travay, yo te konn ale nan lari kote yo asanble, yo rasanble, yo te konn ap swiv yo akoz yo se latino, yo te konn ap anmègde yo paske yo konn tande kòman y ap pale an espanyòl, yo te konn ap anmègde yo paske yo te konn genyen yon rad kèlkonk sou yo ki fè yo sanble avèk yon etnik byen detèmine ki kèlkonk. Men moun sa yo, yo pa nesesèman ilegal, yo pa nesesèman moun ki san papye. Yo te kapab moun ki anbrase yon kilti, yo anbrase yon koz, eksetera, eksetera, menm lè yo se Ameriken. E moun sa yo, ajan imigrasyon konn jis kanpe yo. Gen de lè li kanpe yon moun, moun nan se yon moun ki pa gen papye, e gen de lè li kanpe yon moun, moun nan se yon Ameriken li ye. Donk, bagay sa li te di anpil paske anpil moun kapab viktim nan gwoup. Donk, kounye a genyen yon aksyon an jistis ki te mennen, kote ke yo di ICE pa ka ap fè bagay konsa. E genyen yon jij ki te pran yon desizyon ki di wi, se vre, ICE pa ka ap detèmine pa rapò avèk lang moun nan pale, rad ke li abiye, koulè po li, ICE pa ka jis ap kanpe moun nan, kesyone moun nan e arete moun nan sou baz bagay sa yo sèlman. So, gon jij ki te kanpe, ki te di non, ICE pa ka fè bagay sa yo. E jodi a la, 8 septanm 2025, Lakou Siprèm reponn yon apèl ke Trump, administrasyon Trump lan te fè, kote ke yo di non, fòk nou kapab kontinye avèk jan de pwosedi sa yo, fòk nou kapab kontinye fè sible moun sa yo pou nou kapab gade si yo legal avèk si yo pa legal, si yo gen papye avèk si yo pa gen papye. E Lakou Siprèm tande ka a, e Lakou Siprèm, jodi a la, yo ale an favè Trump. Yo di wi, Trump, ou kapab kanpe moun nan lari si w tande y ap pale yon lang. Si pa aza ou wè yo sanble avèk moun ki pa gen papye pa rapò avèk koulè po yo oubyen yon lang ke yo pale oubyen yon travay oubyen yon biznis kèlkonk ke y ap fè. Sa se yon bagay ki danjere anpil. Sa se pi gwo afwon ki kapab fèt a libète moun Ozetazini Damerik nan moman m ap pale avèk nou la a. Sa fèt jodi a nan Kalifòni. Sa fèt, an m di w, an jeneral, Lakou Siprèm. Men li pral ale nan lòt zòn yo. Li pral ale nan nenpòt lòt zòn. E sa, li pale de Latino yo, men nèg nwa yo, nou menm nou pa ka di nou egzan, nou pa egzante nan bagay sa. Nou pa apa. L ap vin sou nou kanmenm. Yon desizyon ki difisil pou nou tande ki pran, li di anpil e li danjrez. Kounye a n ap rete, n ap tann pou nou gade kòman sa ap pral pase. Mwen menm, konsèy m te ka ba nou, si w gen papye, mache avèk papye w, akoz de sa k fèt la. Si w pa gen papye, fèt atansyon. Fèt atansyon paske w konnen kounye a la, yo kapab kanpe w, yo kapab mande w pou yon seri enfòmasyon, e si w pa ka pwodui enfòmasyon sa yo, yo kapab arete w. Kounye a, m poko konnen kòman avoka yo pral pale de zafè ki gen a wè avèk ou kapab rete silans, ou pa bezwen reponn okenn kesyon moun poze w. Men kounye a la, si w rete silans, ou pa reponn okenn kesyon yo poze w, kounye a ou ba yo dwa ankò, e pa ou ba yo dwa non, yo pral pran sa kòm yon pretèks pou yo arete w. Paske yo ap di yo pa gen enfòmasyon ase pou yo kapab konnen èske w gen papye, èske w legal, oubyen èske w pa gen papye, èske w ilegal. Yon desizyon difisil. Nou rive nan kafou sa kounye a la. Nou pral gade kòman pou nou jere sitiyasyon sa. Antanke yon kominote, antanke yon popilasyon, antanke yon sosyete, antan kòm, antanke moun ki ap viv nan moman sa. Se laverite, se reyalite, e se sikonstans n ap viv yo. Ke Bondye beni chak grenn nan nou, ke li kapab ede nou enfòme, pou nou kapab konnen kilè pou nou kapab pwoteje tèt nou e pou nou defann tèt nou nan sikonstans difisil sa yo.